Avec le temps, j'ai prêté serment, je l'ai fait sincèrement. Salut tout moun! Nan mouvman mizik la oswa nan mouvman sensasyon an jeneral, gen seri plas pou nou rive, ke nou toujou tande ap di, pou nou rive nan seri plas sa, fò nou siyen de seri kontra avèk Illuminati, fò nou vann nanm nou avèk gen seri dyab pou nou rive. Tankou pou arive yon prezidan, pou arive pou yon gwo mizik, pou gen yon gwo popilarite. Nou toujou di, nou toujou tande ap di konsa, moun sa yo toujou gen yon kontra avèk dyab, yo toujou siyen kontra avèk dyab, yo al nan mond envizib. Gen anpil moun tou ki kwè, men gen anpil moun tou ki pa kwè. Pou nou menm, nan opinyon pa m, m pap bay youn nan opinyon, m pa ka di wi, m pa ka di non. Ebyen, nan videyo jodi a la, de kiyès m pral pale w? M pral pale w de Mèt Games ki fè yon mizik la, ki soti yon mizik la ki di konsa, le prix à payer. Kote li fè konnen ke li te vann nanm li a dyab, ke li pa bay, sa pa rete l byen, kounye a fò l oblije peye, paske li te oblije vann nanm li a dyab, ke li pa santi l byen, yo toujou ap toumante l, ke li pa janm byen. Aprè sa ankò, m gen lòt news m gen pou nou e de Anuel AA m pral pale. Ke Anuel tou, nan pwochèn sa la kote li soti an mizik la tou, kote li di l pa kapab ankò, ke l ap bay mizik la vag paske li te siyen kontra avèk dyab, fò l konpli kontra sa. Ke yo pa vle l dòmi, yo pa vle l ret anpè, li pa ka byen pase menm, e mal pase l ap mal pase pou fanatik yo, fanatik yo panse l ap byen pase paske li gen kòb, li gen lajan, li fè sa l vle. Poutan anndan li, anndan pou l ta ye, menm kriye li di konsa li pa santi, li menm bliye, li bliye kijan pou l kriye. M te ka di, epi nan videyo jodi a la, kote m pral pale w de Mèt Games, de Anuel AA, kote atis sa yo pa ka kenbe ankò, kote yo soti an mizik la, yo di yo regrèt yo te vann nanm yo a dyab, paske kounye a dyab la la k ap poze yo kesyon, k ap toumante yo la, dyab la vle manje yo. Ebyen nan videyo jodi a la, kote m pral pale w de Anuel, de Anuel AA, de Mèt Games, kote yo fè konnen la ke yo te vann nanm yo a dyab, ke yo pa ka kenbe ankò, dyab la vle manje yo, ke yo pa santi yo byen, ke sa yo te fè a, yo fè yo oblije peye. Kote nou wè Mèt Games la, li te fè yon videyo la, kote li di li pa ka kenbe ankò, li regrèt li te vann nanm li a dyab, ke apre sa Anuel tousuit la li menm, kote li soti nan mizik la li menm, li di l ap bay vag nan mizik la paske li te vann nanm li a dyab, ke sa kounye a li pa rete l byen, lè li pa t panse se bagay konsa la li t ap ye, paske depi lè l fin vann nanm li a dyab, tout bagay yo chanje pou li. Li gen kòb, li gen tout bagay, men li pa ka byen viv. Li di konsa pito l te pòv, li t ap pi byen viv ke li t al vann nanm li a dyab. Kote li di menm chante li pa vle chante ankò. Ebyen nan videyo jodi a la, kote m pral eksplike w tout bagay, tout sa nou pa t konn nan videyo jodi a, m pral eksplike w ti bout a ti bout. Ebyen ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap envite w abòne a chanèl la kounye a si w poko fè sa. Pa ezite bay videyo an like, epi abòne a chanèl la si w poko fè sa. W ap voye jwèt nan telefòn nan pou ti bouton ki make subscribe, s'abonner, oubyen souskrib, sa pral depann nan lang telefòn ou an ya. W ap klike sou li, w ap ba l nan ti klòch notifikasyon an. Pito w ka abòne notifikasyon pou chak lè m poste yon videyo sou chanèl la. Bon, m pap ajoute anyen ankò, n al nan videyo nou gen pou jodi a. On regrette vraiment. Avec le temps, j'ai prêté serment, je l'ai fait sincèrement, on oublie bêtement. Ehe tout moun, jan m te di nan kòmansman videyo a la, kote m pral pale w la de Anuel AA, de Mèt Games, kote de atis sa yo la fè konnen ke yo regrèt yo te vann nanm yo avèk Illuminati, kote yo te regrèt yo te vann nanm yo avèk dyab, kounye a la yo pa ka dòmi, yo pa ka viv byen, ke yo regrèt yo te vann nanm yo a dyab. Ebyen kote la nou wè Mèt Games la ki fè yon videyo la, ke li di li te regrèt li te vann nanm li a dyab, ke li oblije peye paske li te siyen yon kontra. Ebyen, m pap ajoute anyen ankò, n al nan videyo Mèt Games lan kote li te siyen kontra. Ebyen, depi nan kòmansman videyo a la, n ap wè tankou yon rebo nan mitan anpil moun k ap mache ki pa jwenn Mèt Games. Epi lè l rive bò kote Mèt Games nan, sa l fè, li fè yon sin, epi Mèt Games al jwenn li. Etan kote Mèt Games al jwenn li, epi kote Mèt Games, kote pou Mèt Games al siyen kontra, epi ou menm, sa w panse? Ou panse ke kote Mèt Games pral siyen kontra sa, ou panse ou pral ba l an kaye avèk an plim? Non, se pa sa ditou. Kote Mèt Games al siyen kontra sa, w ap wè yo lonje. Premye sa yo lonje ba li, yo lonje yon kanif ba li, yon kouto ba li. Apre sa, yo lonje yon kaye ba li. Sa l fè ak kouto sa, li pran kouto a, li kòmanse dechire dwèt li, kote li koupe dwèt li, apre sa, li fè l fè san. Apre sa, kote li tape yon dwèt li nan san, apre sa, li kole l sou kaye a. A vle di la, m vle di w, m vle w fè w konprann la, a vle di, pou vann nanm nan dyab, pou al nan Illuminati, bagay sa yo, a vle di pou siyen yon kontra, yo p ap janm ba w yon plim, yo p ap janm ba w yon kaye pou siyen. A vle di w ap oblije fann men w epi pou pran san w pou siyen kontra sa. Epi m te ka di w ap wè tou anpil triyang, w ap wè anpil triyang ki reprezante Illuminati. A vle di, ou konnen depi nou wè triyang sa yo ki gen yon je nan mitan yo, ki gen yon sèl je, bagay sa yo reprezante Illuminati. Apre sa ankò, kote n ap wè Mèt Games chita lakay li, kote li chita lakay li, l ap jwe a fanmi l, l ap jwe a pitit li, madanm ni. Kote ou wè fi a menm, fi a ki kòmsi yon wobo a, kote li vin jwenn Mèt Games, epi li fè Mèt Games nan sin, epi Mèt Games oblije soti. Sa vle di m te ka di w lan bon moman kote mè Tegèn ap byen pase avèk pitit li, madanm li, e lè sa pou wè yo vin chache l. Li pa ka di non epi li pa ka di l pa prale. Kote wè li ale, epi kote wè wè nèg la la k ap tann li, nèg ki chèf la, chèf dyab la menm menm nan, wè l ap tann li anpil fanm, bwason, bagay bwè a lajan. Kote wè li gentan li l ap ouvè de bra l pou l ateri mè Tegèn. Apre sa, kote wè l ap ofri mè Tegèn lajan, fanm, bwè. Kote mè Tegèn pa vle, lè mè Tegèn pa vle, l ap voye lajan sou mè Tegèn, sa vle di pou yon fason pou mè Tegèn ka kontan, pou mè Tegèn ka satisfè. Sa vle di m te ka di w te pou antre nan bagay sa, sa vle di yo kouman ke la, yo ap fè yon fason pou yo dejwe w, pou bliye tèt ou menm. Bon, apre sa, n ap wè videyo a kontinye, n ap wè kote mè Tegèn chita avèk nan yon reyinyon avèk anpil moun, kote w ap wè li chita, li trè cool, li trè kalma, epi n ap wè tout moun yo la kote y ap fè tèt yo, y ap travay pou yo poste albòm li. Bon, m te ka di w, sa vle di, jan nou wè l la, l ap di sa, sa siyifi depi lè mè Tegèn siye kontra sa, ke li pa gen kontwòl anyen, e moun yo k ap travay pou li, k ap poste tout bagay li pou li, e poutèt sa l ap fè anpil hit konsa, ke li pa konn anyen, depi annik fè mizik la, epi mizik la ap eksploze nan tout mond lan, tout moun ap konn mizik la. Bon, apre sa ankò, nou pral wè nan yon lòt sèn ankò kote la, yo vle pou yo fè yon foto pou mè Tegèn, kote yo di mè Tegèn fè yon pòz foto, kote mè Tegèn pa aksepte fè pòz foto sa, epi n ap wè la kote moun yo la kòmanse ap kenbe mè Tegèn, etan lè mè Tegèn gate men an nan men youn, epi li wè bay Illuminati a ladan, li wè je a ladan. M te ka di, sa vle di tout moun sa yo wè ki la, sa vle di tout nèt se dyab la yo ye menm, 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 se pati Illuminati a ke tout se dyab la yo ye menm. Epi ou wè kote yo ap fè tèt yo, depi mè Tegèn lage yon albòm, ou wè albòm mè Tegèn nan ap eksploze, tout bagay. Depi mè Tegèn lage yon mizik sèlman, ou wè tèt yo cho, epi yo ap travay pou yo poste albòm mè Tegèn tout kote, epi nan tout mond lan, epi pou mè Tegèn ap fè pil yo. Sa vle di m te ka di w, te pou gentan siyen kontra avèk Illuminati, avèk bagay dyab sa, m te ka di w pap gen kontwòl tèt ou menm, m te ka di w tout nèt e yo sèlman k ap gen kontwòl ou, ou pap konprann anyen. Apre sa, n ap gade ankò kote la, mè Tegèn ki pral soti avèk pitit li, madanm ni, kote la, apre la, fi a menm ki te kòmanse nan fon, ki te kòmanse nan kòmansman videyo a, epi wè l peye de fotograf pou y ap fè foto mè Tegèn ansanm ak tout pitit li. Kote n ap wè mè Tegèn pa kontan, epi kote wè li gentan voye foto a la pa ti granmoun nan, kote foto a gentan sou la, epi ti granmoun nan kontan sa, epi e sa ti granmoun nan kontan nèt, epi ou wè kote mè Tegèn fache, l pa renmen. M te ka di, sa vle di, te pou fin siyen kontra avèk dyab sa yo, bagay sa yo, kote w ap, m te ka di w pap gen kontwòl tèt ou menm, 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 tout nèt, tout nèt ap gen kontwòl ou, m te ka di w tout sa w ap fè, yo ap enpoze w byen viv, yo ap enpoze w bagay, m te ka di w tout sa w ap fè, e an favè yo ap fè. Apre sa, nou pral wè ankò nan lòt sèn nan, kote videyo a kontinye, n ap wè ke mè Tegèn pa kontan sa yo te fè l la, kote yo te tire foto l pou yo poste sou ba yo, epi poutan li pa te konèt moun yo, kote la, kot nèg la la, li di nèg la, li pa renmen sa yo fè l la, tout bagay. Epi apre sa, ou wè kote nèg la pran l, kote li pran l, li kenbe l pou l sakrifye l, pou l tiye l. M te ka di w te pou fin siye kontra sa avèk Illuminati, avèk dyab, te pou gentan fin siye kontra sa, sa vle di, nenpòt sa w fè, te pou fè yon nenpòt erè, yo pa p aksepte. M te ka di w menm lè yo fè yon mal, te pou al reklame jistis, di ke sa w fè a pa bon, sa yo fè a pa bon, pou yo pa fè w sa ankò, yo pa p aksepte. Kit pou yo aksepte e tire yo ap oblije tire w. Apre sa, n ap wè kote Mè Tegèn pran moto la, kote n ap wè Mè Tegèn nan se a kote yo mete l sou yon bagay pou yo al tiye l, epi yo mete l yon kote pou yo al tiye l, pou yo al manje l, epi n ap wè yon lòt moun ki parèt ki ba l yon kouto, epi avèk kouto sa menm, ke li fann kòd la, epi li sove. A m te ka di w li sove a tout li sove a, ou wè yo ap kouri dèyè l pou yo sakrifye l, pou yo ka tiye l. Bon, m te ka di w, te pou fin siyen bagay sa, te pou fin siyen kontra sa avèk Illuminati, m te ka di w, w ap mal pou soti, w ap mal pou anile bagay sa, paske depi l siyen, l siye nèt. Paske ou deja wè, jan nou wè, jan m te montre nou an, e avèk san w menm, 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 ou siyen kontra sa avèk, w ap chire dwèt ou, epi w mete san w ladan, ou chire dwèt ou. Bon, avèk di sou kesyon bagay sa, m p ap ka di anyen, anyen menm, m p ap ka bay opinyon pa m. Pito nou menm nou desann nan espas kòmantè nou mete opinyon pa nou, di m kisa nou panse de dosye Mè Tegèn lan. Bon, m p ap ajoute anyen ankò, n al pati pou dosye Anuel la. Kote Anuel la li te fè yon, kote li soti nan dènye mizik la, mizik la rele, tit mizik la se Contagio, kote la li di li pa vle chante ankò, l ap bay mizik la vag paske li te siyen yon kontra avèk dyab, kontra sa pa rete l byen, depi lè l fin siyen kontra sa, e mal mal l ap mal pase. Pou fanatik yo, fanatik yo panse l ap byen pase, poutan se pa anyen ditou, li p ap byen pase menm, se mal l ap mal pase. Bon, m p ap ajoute anyen ankò, n al nan dosye Anuel AA. M kwè nou konn tande atis sa, yon atis pòtoriken, m te ka di w, n al nan videyo l la epi pou m ka montre nou plis bagay. Ehe tout moun, bon jan m te di nan kòmansman videyo a, m pral pale nou de Anuel AA, kote la li sot soti yon mizik la, kote li fè konnen l ap bay vag nan mizik la paske li te siyen yon kontra avèk dyab, bagay sa rete l mal ke li deside bay vag. Kote misye fè konnen ke li pa ka dòmi, ke chak swa gen yon moun k ap frape pòt lakay li, ke sa rete l mal. Ebyen nan videyo jodi a, jan m di nou nan kòmansman videyo a, m pral tradui videyo a pou nou an kreyòl, ke an espanyòl li ye, m pral tradui l an kreyòl pou nou, pou nou ka konprann tout bagay. Bon, anvan m kòmanse videyo a, bon, ti detay sou Anuel. Bon, anvan l te kòmanse fè hit, anvan l te kòmanse fè hit, m te ka di w, li se yon atis ke li te konn pase anpil mizè, ke li te konn vann dwòg, li ata nan prizon, li te rive al nan prizon. Anuel AA, li siyifi Anuel AA an lang kreyòl la. Li se yon rapè pòtoriken. Pati 2015, 2016, li te kòmanse ap fè hit. Apre sa, lè sa li te nan bon moman l lan, lapolis te rive mete men sou li, lè sa li te sot nan dikotèk, li te sot nan pwogram, nan night club. Lè sa yo te jwenn li avèk dwòg sou li, avèk kokayin sou li, lè sa yo te rive mete l nan prizon. M te ka di tout lè sa, tout fanatik yo te panse se yon move moman li te pral ye pou li, poutan non, se pa yon move moman. M te ka di w lè sa tou, li fè konnen tou apre sot nan prizon, li fè konnen se lè sa yon bon moman pou li. Paske lè sa li te konn vann dwòg, li te konn fè trafik dwòg, trafik zam, ata nan kidnapin li te ye. M te ka di w, lè l te nan prizon, lè sa li te arive chanje. M te ka di w, lè l te nan prizon, apre sa li te soti yon mizik avèk Bad Bunny, mizik sa m te ka di w li t ap fè hit. A tout li nan prizon an, li pa t janm rann kont ke mizik sa t ap sonnen nan tout radyo, ni nan radyo pòtoriken, ni nan radyo Repiblik Dominiken. Apre sa, yo te deside libere l. Yo deside libere l pou l te sot nan prizon an. Lè l te sot nan prizon an, li te lanse yon albòm. M te ka di w, albòm sa frape anpil anpil. Gen plizyè lòt jèn rapè ki te vle kolabore ansanm avè l. M te ka di w, apre sa, li te fin lanse albòm sa, gen lòt kèk kolaborasyon li te fè a lòt kèk atis ankò. Anvan l vin te popilè, li te siyen yon kontra avèk dyab, li te al nan mond envizib, li te pran yon kontra avèk dyab, kounye a la kontra sa menm ap fè l mal pase, ke li pa ka dòmi chak swa, ke yon moun ap frape pòt lakay li, li menm e kache l ap kache, li pa konn kiyès. Yo me escondo, mi corazón está negro desde el fondo y un monstruo toca mi puerta, pero yo nunca respondo. En la vida se cosecha lo que M te ka di w nan menm mizik sa, Anuel di ke li p ap byen viv vre, ke li se yon avèg, li di li se yon avèg avèk menm yon moun avèg ki wè l. Li tèlman li wè nwa, menm yon avèg ki wè sa. Li di konsa li menm, pou fanatik li yo, fanatik li yo ka panse l ap byen viv, ke l ap byen pase, li gen bèl kay, li gen bèl machin, li ka vwayaje nenpòt kote l vle, nenpòt kote l vle, men sa e manti. E nan kè l pou fanatik li yo ta ye, pou yo ta santi sa l santi. Paske li p ap janm byen viv vre, paske gen fwa li di li konn rete, li santi li pye atè, l ap boule nan lanfè. Y por dentro muerto, hasta un ciego lo ve. Apre sa, lòt rezon Anuel di konsa, sa fè l ap kite mizik la, ki yon pitit gason l gen, li di pafwa pitit li a konn pote jwèt pou li, pou l jwe ansanm ak pitit li a, pou l rilès ansanm ak pitit li a, li di pitit la nan ke non li p ap ka gen tan paske li gen yon mizik la, mizik sa fò l ekri l paske fanatik li yo ap tann mizik sa. Apre sa ankò, li di konsa ke yon sèl pitit la gason l gen, li p ap aksepte pou yon lòt nèg ap leve l. A vle di li p ap aksepte pou yon bòpè ap leve pitit la. M te ka di w, Anuel fè konnen ke li pa gen tan pou timoun nan, ata fanmi l, li pa gen tan pou fanmi l. M te ka di w chak lè, yon bagay pou l pou l fè. Apre sa ankò, sa l fè konnen ankò, li di konsa, pafwa li konn al jwe nan yon pwogram, pitit la di pa poukwa l ale, li di li pa wè kijan li menm pou l di timoun nan non pou l pa ale paske gen 300 000 moun k ap tann li nan pwogram nan, epi pitit la ap kriye dèyè l pou l pa al jwe. M te ka di pou plis poukisa Anuel di l ap retire kò l nan mizik la ke li pa vle chante ankò paske fanmi l pa jwenn tande li, fanmi l pa jwe tande li menm. Bon, Anuel AA fè konnen pi popilarite nou wè li gen la, li pa gen okenn lajwa nan kè l, li tèlman gen èn nan kè l, li p ap janm ap byen viv vre, ke li gen 2 zan li pa ka dòmi, gen pafwa li santi yo ap frape pòt lakay li lè nan nwit e kache l ap kache, gen pafwa li santi l pye atè l ap boule nan lanfè. Li di pil popilarite sa li wè l genyen an, pa gen ladan ki reyèl vre. Li regrèt ke l te bay nanm li nan dyab. Y en la fama nada es real. Estoy tan lleno de odio que se me olvidó cómo llorar. Hace 2 años que ni duermo, porque hermano hay cura. Yo me siento enfermo y todos los días estoy quemándome descalzo en el Bon, mwen menm, sa m vle fè nou konprann nan ti pati sa, jan m te di nan kòmansman videyo a, sa vle di misye yo fè nou vle di nou, sa vle di menm lè w wè l ap souri, menm lè w wè li kontan, ke li pa janm kontan vre, paske li pa janm santi l byen vre anndan kè l poutan, e poutan sa l santi li gen èn nan kè l, paske li egrèt li te vann nanm li nan dyab, paske m te ka di w li pa byen vre, paske tout sa, tout, m te ka di w. Bon, sa m vle fè nou konprann nan mizik la, kote Anuel pral fini mizik la, kote pral met fen an la, bon, li di konsa, sa e dènye mizik li fè, la li pap chante ankò, li pa vle chante ankò, li pa vle chante ankò, men sa e dènye mizik l ap fè, men li pap janm bliye fen an, li pap janm bliye kote li te soti. Li di sa e fen an, sa e dènye mizik l ap fè. Bon, li di konsa, lontan, rèv li pou l te gen yon kay bò lanmè, pou l t ap byen pase, pou l t ap byen viv. Apre sa, li di konsa, li santi l pi byen, li te santi l pi byen lè l te nan prizon pou kounye a. M te ka di w, li te santi l pi byen lè l te nan prizon. Paske lè l te nan prizon, li potko nan bagay Illuminati sa yo, li potko nan bagay dyab sa yo. E apre l te sot nan prizon, kounye a li t al siyen kontra sa al dyab, apre sa li pa ka dòmi. Li fè konnen li gen 2 zan la ki depi l ap mal dòmi, depi l ap mal pase, ou ka wè la l ap byen souri, l ap soti bèl mizik, bon bagay, tout sa, sa rantrès sa yo ye, e anndan kè l pou ta ye, pou ta wè sa l santi. Li gen yon èn anndan kè l, e anndan kè l pou ta ye pou wè sa l santi. Bon, m te ka di w li di sa e dènye fen mizik li mete. Bon, pou mwen, opinyon pa m, m pa fin di se e dènye mizik li pou ane a, li ka fè yon poze, apre sa, lòt semèn, lòt ane, li ka retounen nan mizik la ankò. Paske Anuel, m te ka di yon atis m renmen anpil, m swiv li anpil, gen pafwa li konn di l ap bay vag nan mizik la, men li pa janm bay vag vre. Ben, m te ka di w sa, sa genlè e pou bon. Quiero retirar y nunca olvido el principio, pero este es el final. Antes soñaba con tener mi casa frente al mar, pero estaba más feliz en la Mwen, pèsonèlman, nan opinyon pa m, nan yon nèg tankou Anuel, yon nèg tankou Maître Gims, si nèg sa yo gen tout kòb sa, yo ka viv jan yo vle, yo ka achte kay yo vle, mak machin yo vle, yo vwayaje kote yo vle, se wè yo di yo pa kapab ankò, yo bouke, yo vle bay vag nan mizik la, yo regrèt yo te vann nanm yo a dyab, m pa kache di w ke yo ap soufri, yo ap soufri vre, yo ap soufri vrèman, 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 yo ap pase yon vrèman moman difisil. M te ka di, ou menm k ap gade videyo a, anvan w gen bagay, anvan w fè, fò w reflechi anvan, fò w analize bagay yo byen anvan. Paske, m te ka di w, ou ka gen lajan, ou ka gen lajan, apre sa ou ka fin fè sakrifis la pou gen kòb la, apre sa kòb sa ankò ki vle kale w. Menm sakrifis sa ou te fè a ki vle kale w. E tout moun, bon, m ap di w yon gran mèsi a ou menm ki te prete m atansyon, ki gade videyo a nan kòmansman ata lafen. Bon, m ap di w, ou menm k ap gade videyo a, m kwè videyo sa gen anpil leson, anpil leson ladan pou aprann. Ou menm ki te gen vye ide nan tèt ou, kèk bagay nan tèt ou. Bon, pèsonèlman, mwen menm m pa ka di w Illuminati a egziste vre, m pa ka di w li pa egziste. Se sa, se sa, se sa. Atis yo te fè mizik la, yo te fè videyo a, mwen m te fè l mwen menm, m te pote l pou nou, pou m te esplike nou kèk bagay nou pa t konprann. Bon, si nou te renmen videyo a, pa ezite ba l yon like, epi abòne a chanèl la si w poko fè sa. Abòne a chanèl la si w poko fè sa, w ap voye jwèt la telefòn nan pran ti bouton ki make subscribe e s'abonner, w ap klike sou li, w ap ba l yon ti klòch notifikasyon, pou tou ka abòne notifikasyon pou chak lè m poste yon videyo sou chanèl la. Bon, m ap di w mèsi a ou ki te prete m atansyon, ki te gade videyo a, m ap di w mèsi a ou menm ki toujou pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w. Si sa p ap deranje w, pa ezite pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w, pou ka vin abòne a chanèl la, pou yo ka vin dekouvri sou tout sa w pa t konnen sou Maître Gims ansanm a Anuel AA. Bon, m ale tout moun, nou gen pou te wè m nan menm videyo ankò ki se sou menm chanèl la ki se Pi Wo Pati Likenè. Yon salitasyon pou chak grenn nan nou. Tchaw, tchaw. A la pwochèn.